M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, se yon reyèl plezi pou m la avèk nou. Depi nou tande vwa sa, menm si nou pa wè m, nou konn kiyès ki la, nou konnen se Elmuller Janvier ki rantre lakay nou, nou sou chanèl ki la pou sèvi nou an. Byenveni sou nouvèl videyo sa k ap kòmanse. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Nou fè bon chwa a. Nou pral pale jodi a de yon sijè ki gen rapò avèk de medam sa yo ki se Blondedy Ferdinand avèk Florence. Donk Florence li menm li bay yon entèvyou kote ke yo t ap poze l kesyon, yo poze l kesyon sou Blondedy Ferdinand e ke manmzèl di ke yo pa t vrèman zanmi, bagay sa fè anpil pale anpil, Blondedy Ferdinand kouri fè yon pòs donk pou l reponn manmzèl. Donk se de sa nou pral pale, nou pral fè yon ti kòmantè avèk ou menm ki fèk rejwenn nou, nou di w mèsi. Ou menm ki poko abòne, nou mande w pou abòne sou chanèl la. Ou menm ki te la deja, n ap di w ou lakay ou, kontinye sipòte nou, kontinye, kontinye ba nou love la, kontinye sipòte nou. Fè lòt moun abòne sou chanèl sa, kòmante, like. Swiv nou sou Facebook tou ak Instagram. Non pa m se Elmuller Janvier, m ap tounen. Jisteman zanmi m yo jan m di nou an se konsa sa pase ok e Florence li bay yon entèvyou kote ke yo t ap poze l kesyon de vi li, de kiyès li ye, e kisa l fè nan vi li ok gen anpil kesyon yo poze l men kesyon ki plis atire moun se kesyon kote yo mande l bay yon grenn rezon, bay yon grenn rezon ki fè ke li menm a Blondedy Ferdinand yo pa zanmi ankò. Donk Florence te pantan e li te kanmenm ezite pou li reponn kesyon sa a avan ke li te reponn pou l di ke wi nou pa t vrèman zanmi. Èske nou te zanmi? Donk gon dout la. Menm Florence pa konnen si li menm a Blondedy te zanmi. Donk Blondedy Ferdinand petèt panse ke li te zanmi avèk Florence, alòske yo pa t zanmi pou Florence. Donk, e daprè sa nou aprann, e gen yon nyans la wi, ok, e se te yon relasyon bòs avèk anplwaye, daprè sa Florence di, ok. Sa pral depan, gen de anplwaye ki gen de trè bòn relasyon avèk bòs yo oubyen avèk patwon oubyen patwòn yo. Donk, relasyon de moun sa yo se tankou relasyon manman avèk pitit oubyen se tankou de zanmi. Ok, Florence li menm, li pa t mete dlo nan bouch li pou l te di ke èske nou te zanmi, nou pa t vrèman zanmi. Se te yon relasyon yon senp anplwaye. Blondedy Ferdinand, li pa kontan. Li pase sou paj Facebook li, jan nou ka wè l la, ok, jan nou ka wè l, li di ke mare Florence, ok, mare Florence pa janm di sa paske se anba vant Blondedy Ferdinand ke mare Florence konn al detere Florence. Donk sa vle di lè mari Florence bezwen Florence, donk se anba vant anba vant Blondedy Ferdinand mari li konn al detere l. Donk èske pa gen yon dout la a, ok, si n a prale, si n a prale pli lwen, pli fon. sou sijè sa, nou ka wè gon dout la, gon gwo dout la. Qu'est-ce que ça veut dire lè Blondedy Ferdinand di se anba vant li ke mari Florence konn al detere Florence? Donk sa vle di ke moun yo te gon yon relasyon ki yonn te konn anba vant lòt. Ok, yonn te konn ti sekrè lòt, yonn te konn ti afè lòt. Nou konn lè de moun atache, lè de moun byen, pou m pa di sa m pa konnen, pou m pa di sa m pa ta dwe di, ok. Se vre ke nou gen diferan antre nou, men nou se de moun ki te alèz, ki te byen, oubyen de moun ki t ap viv ansanm, ok, paske gen, si n a prale pli lwen ke zye, nou ka jwenn, nou ka dekouvri lòt bagay ke medam yo fè ansanm ke yo menm yo pa mete l deyò, ok, paske gen de foto m di nou, jan n ap gade la, donk nou ka wè gen de bagay medam yo te konn fè ansanm ke yo pa mete l deyò. Daprè sa Florence di, Sirèt Kosmetik se yonn nan biznis ke l fè lajan. Donk, m panse ke gen moun ki di ke se biznis sa ki ta fè moun yo, yo divize, ok, ki ta mete moun yo nan diferan. Donk mwen, m pa ka ale pli fon ke sa, paske mwen pa vrèman kwè se sa ki mete moun yo nan diferan, gen koz ki pli pwofon ke sa. Florence ta di, daprè sa moun yo di, anpil moun di, Florence ta di ke Blondedy Ferdinand te pran biznis li. Si yon moun t ap fè yon biznis, menm si yon moun t ap travay avè w, menm si yon moun te nan biznis lan avè w, donk li vin gen posiblite li ka vole de pwòp zèl li, li fè biznis pa l, sa pa vle di ke li vòlè biznis ou, ok? Donk, biznis pa w la toujou la, pa moun nan vin fèt, donk sa pa vle di ke li vòlè biznis ou. Donk, m panse ke fò nou plis koyeran, fòk nou plis klè, fòk nou plis saj, fòk nou gen plis tolerans, medam. Epi, m ap di tou, jan m sot di l lan, ret trankil se remèd kò. Donk, se yonn nan pwovèb ke Florence di li plis renmen. Donk, m panse ke Florence, on ti jan enpoli, m pa kwè ke Florence te anvi reponn kesyon sa, paske li di, ou kwè m ta reponn? Èske m dwe reponn? Donk, li on ti jan mete yon bemòl pou l pa ta reponn kesyon yo poze l sou yon grenn rezon ki fè li menm a Blondedy pa zanmi ankò. Donk, m panse ke Blondedy Ferdinand, ou pa ta dwe fè pòs sa. Donk, Blondedy Ferdinand pa ta dwe fè pòs lan. Mete plis tempo lakay ou, ok? Blondedy Ferdinand, m pa kwè nenpòt ti bagay Florence di oubyen fè pou w oblije vin reponn li. Blondedy menm trete jan n ap wè l la nan pòs lan, nan pòs lan. Donk, li menm trete Florence ti bèt. Li menm di jan n wè l la, si Florence pa wont pou Florence li ap rele l anplwaye paske li menm l ap pete ploton e Florence nan menm nivo a, Florence ap make pa sou plas. M panse ke Blondedy ka wè l tou, gen anpil fanatik li, anpil fan li ki kòmante jan n ap wè yo la. Donk fan yo, yo pa montre yo an favè Blondedy Ferdinand, yo di ke sa pa gen nesesite pou ke Blondedy Ferdinand li menm li te vin reponn Florence. Ok, se pa sa chak ti sa Florence fè, chak ti sa Florence di pou Blondedy Ferdinand vin reponn li. Donk m panse ke l ap wè kòmantè fan li yo e ke Blondedy Ferdinand va pran nòt de sa. Donk zanmi m yo, nou ka wè nan ki nivo nou rive, nan ki nivo hèn nan rive lakay Ayisyen. Donk petèt se sa, se yonn nan koz pwofon ki koz peyi Dayiti ap soufri, de moun ki te ansanm, de moun ki te alèz, ki te byen, ki te bagadwèt, m ka di, ok, ki te gen yon relasyon trè soutni e ke jodi a yo vin nan nivo sa a. Donk m panse ke nou ka wè kote ke dezinyon an li anpil, li trè fò lakay nou menm Ayisyen. Donk medam, ann eseye mete dlo nan diven nou, ann eseye, nou pa janm konnen demen si Dye ve, si nou pap vin byen ankò. Dakò? Mwen te swete kòmante sijè sa a pou nou zanmi m yo, e ke se yon sijè ki fè aktyalite, ki fè anpil pale anpil. Mwen espere ke nou te konprann kòmantè m yo, e ke nou va bay mo pa nou, nou va kòmante sijè sa a. Non pa m se El Muller Janvier, mwen te kontan pou m fè videyo sa a pou nou. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Bizou pou medam yo, papach pou tout mesye yo. M swete medam yo, yo antann yo, yo pa bouyi zen. Tchaw tchaw.